Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Mwen salye tout moun, tout kote sou latè. Espesyalman tout Ayisyen ki. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye fanatik yo? Nou anfòm? M espere nou tout trè byen gras a Dye. E videyo nou tout t ap mande a, videyo nou t ap tann nan, m vin avè l pou nou. Kijan ke ou kapab mete 2 foto sou pwofil WhatsApp ou. Se yon bagay trè fasil li ye. Pou mete 2 foto sou pwofil WhatsApp ou, se yon bagay nòmal, se yon bagay trè fasil li ye. Se pa bagay ki fèt a maji. Ou wè sa m di nou an, se yon bagay nòmal li ye. E sa m ap mande nou pataje videyo a, abòne, envite zanmi w, fanmi w, frè w, sè w pou vin, pou gade videyo a, pou pataje, di yo pataje videyo a pou plis moun, pou plis moun ka wè l. Bèl travay la. E m ap tou pran san pou m salye nouvo abòne m yo e ansyen avèk abòne m yo. Sa fè m kontan a chak fwa lè nou gade videyo a, nou kite yon like, yon kòmantè pou mwen, nou pataje l. Sa fè m plezi anpil. E bagay yo myèl nan Sendomeng. Yon ajans imigrasyon kouri dèyè do yon Ayisyen, Ayisyen rantre nan yon konpayi kote lòt y ap travay. Ayisyen kenbe ajans imigrasyon ouvè l anba baton. Bagay la rèd, bagay la terib. Ouvè ajans imigrasyon anba bra nan Sendomeng. E se pa de sa nou vin pale jodi a. Nou vin pale de kijan pou mete 2 foto sou pwofil WhatsApp ou. Nou prale nan WhatsApp, n ap ouvè WhatsApp. Pran ti pasyans, kite WhatsApp la ouvè. E lè w fin ouvè WhatsApp la, ou prale sou 3 ti pwen sa yo ki anlè a. Peze 3 ti pwen yo, nou prale nan ajoute. Lè w fin peze ajoute, li voye w dirèk, li voye w sou pwofil la. Nan ale ou peze pwofil la ankò. Lè w rive la, e, li mande w se, ou mete 2 foto sou pwofil ou. 2 foto sou pwofil ou. M pral montre w kijan pou fè sa. Kijan, wè, m pral chanje pwofil la pou wè, m pral chanje l. M peze sa. M peze la. M peze la, li voye m sou, dirèk sou galeri telefòn nan. Lè m fin rive sou galeri telefòn nan, m pral chwazi foto, foto ki fè m plezi pou m mete. M pral chwazi yon foto ki fè m plezi pou m ka mete. M chwazi foto sa pou m mete. Lè m fin seleksyone foto a, m peze OK. Imedya, e foto pwofil sa gentan chanje, nou wè. E m pral chanje lòt la ki anba la. M peze sa, m peze sa k anba. M peze galeri, l ap voye m dirèk sou galeri telefòn nan. M al chache foto pou m mete sou li. Men nou pa di se bòkò m ye non. Imedya, m pran imaj sa. M pran imaj sa. M peze OK. L ap mache. Imedyat, e foto a gentan chanje. Foto a gentan chanje. Sa vle di la, ou ka mete 2 foto sou pwofil WhatsApp ou. 2 foto, se bagay reyalite m ap di nou. Ou ka mete 2 foto sou pwofil WhatsApp. Ou menm ki ta renmen deskalga WhatsApp sa, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou. M ap kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou ou ka deskalga WhatsApp la pou mete 2 foto sou pwofil WhatsApp ou. E nou fè bak. Nou fè bak. Nou ka konn se manti. N ap retounen verifye l pou wè ankò. N ap reverifye pou wè. Men li. 2 foto sou pwofil WhatsApp ou. Ou ka mete 2 foto sou pwofil ou. E nou fè bak, nou tounen. Nou tounen. Ou menm ki ta renmen telechaje WhatsApp la pou mete 2 foto sou pwofil ou, m ap kite link la nan deskripsyon videyo a. M ap kite link WhatsApp la nan deskripsyon videyo a. Nou pral pase avèk aksyon pou m al montre nou kòman Ayisyen t ap bat yon ajans imigrasyon ki te kouri dèyè do yon Ayisyen. Ayisyen an te rantre nan yon konpayi kote lòt frè yo ap travay. Pandan ajans lan vin rantre andedan li kenbe Ayisyen an. Lòt Ayisyen yo pa t gade sa konsa, yo twouve sa e derespektan. Yo ouvè ajans dominiken an anba baton. Yo ouvè l anba bra. Lè nou fin gad videyo a, kite yon like, pataje l e ban m yon kòmantè silvouplè. Ok mèsi. M ap kite nou enjoy a videyo a. Imigrasyon k antre nan konpayi a la. Kote m ap travay la, m wè yon Ayisyen yo pran. Sa e imigrasyon. Nan konpayi kote m ap travay la la. Men misye. Misye kouri dèyè Ayisyen, Ayisyen antre nan konpayi a. Misye, men misye. Aye nan konpayi m ap travay la la. Misye, men misye, men misye. Misye kouri dèyè, men misye. Ayisyen an kouri antre nan konpayi a, kouri dèyè antre dèyè Ayisyen an. Wi, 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 wi. Bay misye kou, maltrete l. Wi, wi, nèg yo ap bat misye. Nèg yo ap bat misye. Nèg yo ap bat misye. Nèg yo ap bat misye nan konpayi a. Nèg yo ap bat misye. Nèg yo gen rezon yo. Nèg yo gen rezon yo. Wi. Ayisyen an kouri antre nan konpayi a, misye kouri dèyè l. Misye kouri dèyè l. Men lòt nèg yo ap vini. Men lòt nèg yo ap vini lòt bò a. Men lòt nèg yo ap vini. Nèg la kouri antre nan konpayi a, misye kouri dèyè l. Wi, nèg yo gen rezon yo. Nèg yo gen rezon yo. Abusador. Lapolis vini tout bagay mwen, m pa kapab ankò. M ap retounen lakay mwen. Nou mele ti baz. M ap retounen Nou mele, nou mele, men y ap met nèg yo deyò lòt bò a men. Y ap met nèg yo deyò nan baryè a.